a, m renmen yon bèl lenn pou fi a, m bezwen achte l, m pa gen kòb non. M pa gen kòb pou m achte l, m pa gen lajan. M pa gen lajan vre non. André ap travay. M wè m pa wè kote lajan yo fè. M pral kote m wè si m jwenn yon ti lajan. Konsa m wè si m achte lenn nan pou ti. An cheri. Cheri, ki jan w ye la? M anfòm, wi, ou menm, ou anfòm? Mwen byen, men ou menm? M poze. Ou poze? M ap gade ak ou, pi bèl fanm nan, m ap di pi bèl fanm nan nan lakou la. On bagay m vin di w la wi. Sa m vin achte la? On bagay m vin achte kounya la m pa gen lajan pou m achte l men m konnen ou ka touche. On bagay w bezwen achte? On dam anba k ap vann bagay yo. On bèl lenn l ap vann. Men valè lenn m gade dan cheri. Ah, bagay se bagay ki pa se mòd yo ye. On lenn ki fèk vini la, nou mete lenn sa sou kabann sa. Gade, l ap fè sou kabann nan wi. W ap sitèlman kontan wi. Li pa vann chè non. 2500 pesos. M pa gen kòb sa non cheri, m pa gen kòb non. Ah, pa gade, gade pou w wè, gade pou w wè. M pa gen, se pa m di w, m pa gen, m pa gen kòb. M poko touche non. Ou poko touche? M pa gen lajan. Ou gen plis ke mwen w ap travay la wi, kòman ou fè poko touche a? Cheri, ou konnen si m te touche, kòb la se nan men m li t ap tonbe. Ok? Wi, men gen lontan kòb la pa tonbe nan men m non. Paske m poko jwenn li. Si m te jwenn li nan men m, li t ap toujou nan men m. Ou gen lontan kòb ou pa tonbe nan men m, ou gen lontan, ou gen bon lontan la. M poko touche. Ou poko touche? M poko touche. Si m te touche, m t ap ba ou. Men pa gen pwoblèm, ou di m ou poko touche, men m ap di fi a kite l bon pou lòt semèn. Bon, pa gen pwoblèm. Men ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Konsa tout tan. Bon, kòman lavi ye konsa menm? Tout tan yo bezwen achte, depi je yo wè, fò yo achte. Yo pran pa yon goud nan men m. Kèt. Yo kite pou lòt semèn. Oh Jezi, m ap pèdi lajan menm ditou. André di li pa gen kòb, ou kwè e vre? Paske misye gen, li gen plis ke mwa l ap travay kounye a li pa janm touche. M pral gade nan pòch pantalon l anndan pou m wè si m pa jwenn lajan paske li pa ka pa gen lajan. Sa e pi gwo manti l ban mwen, l ap di w se lajan te tonbe nan men l paske depi li gen plis ke mwa m wè l chanje, m pa konprann anyen. M pral gade pou m wè paske l pa ka di m konsa. Kite m yon rad sou li talè pou l pati. Pou mwen, pase Andre sa pase sou wout lan wi men gen pwochèt sa sou li. M tande kanote ay la. M tande ou pa gen lajan. Ah, genlè gen yon ti kòb wi. M konnen m ta jwenn la. Gad yon tenten mesye sa m jwenn la. Hey! Gad yon tenten, sa sa ye la? Ah! Kisa mwen, e pa vre, sa e pou kapòt li ye? Ah, sa fè Andre pa vle ban m lajan, kounye a l ap gagay, l ap di m l poko touche si m te jwenn lajan. Gad yon tenten, e mwen k konn sa, e mwen k konn sa m pral fè l la. Bon, Andre pa jwenn avè m jodi a. Hey! Gad mwen, bon genlè dife m pral met sou li. Andre! Cheri, sa k genyen? Vin m pale w. Sa k pase? Hey! Bon m rele w ap mande m sa k pase. Oh oh, gade de koze m tonbe, m ap rele nèg la, l ap di m sa k pase. Ou gon bagay cheri? Oh, apa m rele Andre a l pa vin kote m, ou pa tande m rele w? Vin kote m non men, sa k pase? Bon m di w vin kote m, w ap di m pou m, ou pa, an ben ok, pou m al kote w? M ap vini, m ap vini, vin vin vin. Andre! Oh, men sa k pase cheri? Ou gen lè twonpe m? Twonpe ak kisa? Kòman kisa ki fè pou m vle twonpe m? Bon, ou gen lòt fanm sou mwen. Avan m ap pale, ou pa tande? Men ou di m m ap twonpe w, ak kisa m ap twonpe w? A lòt fanm w ap twonpe m, kòman w ap di m ak kisa w ap twonpe m nan? Ak lòt fanm. Bon, wè jan m ye la, yon ti malere do kal m gen kote m ka sipòte defi. Si w gen kote w ka sipòte defi, e sa sa ye? E sa k fè w pa janm jwenn lajan pou ban mwen an? M mande w lajan kounye a w gentan di m konsa, oh wi ou pa gen lajan ou pa touche ou pa sesi ou pa sela, ou wè figi m sanble a figi makak? Sa vle di sa m fè m gentan retire rad sou mwen. Sa sa ye m mande w kisa sa ye Jean e André? Ou pa wè sa sa ye? Ou pa wè sa l ye? Yon chikèt modèl li ye. Kisa w di m la? Ou fout sanwont vre wi! Gad figi nèg la! Pa gen chikèt modèl la! Hein? An chikèt modèl li ye pa vre? Men, men m ap foure l nan bèk ou. Foure l nan bèk ou m di w. E pa chikèt, e pa chikèt modèl li ye. Hein? Sa k pase la menm? Kòman sa k pase la menm? Foure l nan bouch ou. Foure l nan bouch ou manje l. Men manje l, foure l men. Manje l, manje l men. Ou fout sanwont twòp manje l. Men chikèt modèl wa manje l, sanwont manje l. Mesye gade yon nèg sanwont, sanwont. Èske ou pa renmen la, ou pa renmen la pou ban mwen? Kounye a w di m konsa, ou poko touche, ou poko se sa, epi w gen lòt fanm sou mwen. Ou konn, apati jodi a, mwen avè nou fini, ou konn fini, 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 m fini ansanm avè w. Ou pa gen kote sou mwen ankò 100 goud. An kounye a, jan, tout sa m fè, tout jan m pa janm refize w nan kabann, pa anyen, kounye a la, ou chita la pran pakèt fanm, bagay, epi m mande w lajan, ou pa gen lajan. Pitit ou a, si w vle bay pou li, w a bay pou li. Ou tande sa m di w la, ou sanwont twòp. Gade figi nèg la, mesye. Cheri, m grangou, m grangou. Pou tout sa, poukisa pa manje? Ou pa fè manje? Ou ta fè anpil, ou mwen pou al fè manje pou ou. W ap pran chiklèt modèn ou a, al jwenn fanm ou yo, ou tande, al jwenn fanm ou yo a fè manje ba ou, tande. Mwen menm ki al fè manje pou ou, pa fout ansanm avè m, tande, pèmèt. Oh, al jwenn sou moun mesye. M ba w kay ou. Respektan. Bon, byen fè madanm sa a fè kapòt sa nan pòch mwen la menm. Kare m fè manje kapòt la wi. E ki yon fanm mechan. Damn! Sa depan si w pa fè manje pou mwen, zafè bouda m, m gen kòb nan mouda m. Li konnen m pa gen pwoblèm, m gen kòb nan mouda m. M pa vle ba li. M konnen m vle lajan. Pou m deja gen kòb nan mouda m, m pral lè manje pou manje. Papa. Bon, sa k pase w la ankò menm? Talè, papa. Papa, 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 nan. Gade, se tou pa bezwen vid la. M wap pale w ap griyen dan sou mwen an. M deja an kòlè, m deja la. Papa, pou ou. Talè papa, bouda w e fabrik li ye papa. Kisa w pale avè m la? Ah, ou si gen kòb nan bouda w, bouda w e fabrik li ye papa. Papa, oh, li konn konnen, talè papa, talè papa. Gen kòb talè wi papa, ou ti bouda w gen. Eskize. Ou gen kòb nan bouda w papa. Talè, ou konn konnen, se fabrik ki fè, ki fè, ki fè. Bonjou papa toujou pa ranse. Papa, ou pa janm di yon bagay ki serye. Bouda w ka fè lajan papa. Papa, fwa men nan bouda m konn si bouda w ka fè lajan, se yon fabrik li ye, se yon aparèy ki gen nan bouda w. Madanm.